M ap di bonswa a tout moun k ap gade m sou chanèl mwen an, sa depan de lè w ap gade videyo a. M ap di nou mèsi a tout ansyen abòne m yo e nouvo abòne m yo. M ap di nou mèsi anpil paske nou te sipòte m, nou te gade videyo m yo, nou te kòmante, nou te like. M ap di nou yon gran mèsi. Envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. Videyo jodi an, se videyo pou dyaspora yo, dyaspora ki kite madanm yo dèyè, ki kite mennaj yo dèyè. Lè m pale de dyaspora, sa vle di se pou gason yo. Ok, mes amours. Dyaspora yo gen yon mit nan tèt yo. Yo konn vwayaje, yo fè 4 an, 5 an deyò, yo kite madanm yo, yo kite mennaj yo, fiyanse yo kèlkonk. Lè yo vini, yo antre nan relasyon seksyèl ansanm avèk moun nan. Lè yo vini, yo jwenn moun nan lach, kòmsi li pa sere devan, kòmsi li pa sere. O cheri, o jan m te kite w la, o se pa konsa m jwenn ou. M vin retire mit sa nan tèt nou, mezanmi. Nan tan eklere sa, menm si nou pa yon enfimyè, menm si nou pa yon doktè, fò nou toujou mete sa nan kràn nou, retire sa nan tèt nou. Quand il s'agit fi an pa fonksyone, ok, se tou nòmal pou pa jwenn li sere, kòmsi pou toujou jwenn li kòmsi li lach, men kòmsi se pa yon bagay mal fi a fè non, se pa twonpe li twonpe w non, non li pa twonpe w. Si w jwenn yon fi ki sere, aprè 3, 4 an, 5 an, ou ka jwenn li sere, men sa se yon bagay de nati, ok, sa se bagay de nati, men menm si sa ou pap jwenn li tifi ankò. Fi pa janm pèdi 2 fwa, yon sèl fwa. Ok mes amours. Depi fi an pa fonksyone, li pa gen yon penetrasyon k ap fèt, li pa fonksyone, li pa fè sèks, li pa nan relasyon, devan l ap toujou lach. E fò nou pa bliye, li gen yon likid li toujou ap bay nan kilòt li, li toujou mouye. Sitou si moun sa pa genyen moun ki pou satisfè l, li toujou anvi, li toujou sou sa. L ap swente, kilòt li ap toujou mouye, l ap toujou lach epi l gen yon likid. Se penetrasyon pou l jwenn, pou fi a jwenn kòmsi pou l jwenn yon peni k ap netwaye l, k ap netwaye l. Se lè ou fè sèks, lè sa, devan fi an vin sèk. Paske ou konnen fi a gen yon bann krèm, yon bann likid l ap bay nan kilòt li. Ok, fò li jwenn yon, kòmsi fò li jwenn yon peni kòmsi ki pou ap netwaye l, ap netwaye l, ap retire, a mòd moun yo di, ap retire dechè, ap retire dechè. Nou konn sa m vle di an. Ok, men si fi an pa gen yon moun pou l fonksyone, ok, nou jwenn li pa sere. Kòman fè nou di l pa sere, mezanmi? O, jan m te kite l la, se pa konsa pou m te jwenn li. Kòman pou nou te jwenn li? Hein? Bon, moun nan pa fè sèks, li pa nan relasyon, li toujou ap bay yon likid, li toujou sou sa, li toujou anvi. Li pa gen moun ki pou satisfè l. E lè l anvi, li toujou swente. Ok? Li toujou swente, li toujou sou sa, fò l toujou mouye, fò devan l toujou pat paske l gen yon likid l ap bay. Se lè li an penetrasyon, epi pou l ap netwaye anndan l, epi lè sa, devan l ap sèk, paske sa fè sa li fonksyone. Paske li toujou gon bagay k ap penetre anndan l. Ok? Piga nou janm mete sa nan tèt nou, afè lè nou pati n ap di moun nan, o fi an twonpe nou. Pandan m di sa, m pa voye medam yo al twonpe nou non, pandan m di sa. M pa di l al twonpe nou non. Se pa sa m di, se pa bagay kòmsi m ap di medam yo, m ap bay medam yo konsèy pou y al fè sa k pa bon, non. Men mete nan tèt nou, depi fi an pa gen yon moun pou l fonksyone, devan l ap toujou mouye. Li toujou ap bay yon likid nan kilòt li. Ok? Se nou menm ki pou netwaye l, mesye yo, se nou menm ki pou netwaye yo. Depi nou netwaye yo, nou retire likid lan nan vajen fi an. An bon, an, jan yo di l la. Lè sa l ap sèk. Men quand il s'agit li pa an fonksyon, depi l pa fonksyone, l ap toujou anvi, l ap toujou sou sa, l ap toujou mouye. Depi l sou sa, l ap mouye, l ap toujou pat, l ap toujou gon likid l ap bay. Nou konnen sa deja, mesye yo. Retire sa nan tèt, nou pa janm di sa, m konnen, bon m konnen nou eklere, hein, pou n ap fè bagay pa eklere sa, hein. Oh, oh m ap kite w paske m te jan m te kite w la. Moun pa konn tifi de fwa non. Si w jwenn yon fi ki sere, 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 li fèt de nati. Ok? Men se pa tout fi. Tout moun gen yon kò diferan. Ok? Tout fi gen yon kò diferan. Pa panse ou te gon premye fi, ou te jwenn li sere, sere, sere. Sa se Bondye ki fè l. Bondye fè tout kalite moun. Ok? N ap di w m pa jwenn madanm mwen sere, o jan m te kite l la m pa jwenn li. M pa jwenn li. Retire mit sa nan tèt nou. Mete sa nan crâne nou depi fi an pa fonksyone, depi fi an pa fè sèks, li p ap sere. Ok, m di nou sa ankò, li p ap sere. Likid l ap bay la nan kilòt li an, depi l anvi, depi l sou sa, l ap toujou mouye. Dakò mes amours, retire sa nan panse nou, retire sa nan crâne nou. Ok, fi an se pa twonpe l twonpe nou pou sa. Si nou vini, nou jwenn moun, nou jwenn fi an kòmsi li pa sere, se pa, e pa vye bagay li fè sou nou pou sa non. Se pa kouche l kouche sou nou pou sa non. Non. Se nou k ap netwaye l, ok. Lè nou bezwen sèks, se nou k pou netwaye l, nou k ap netwaye l. Depi nou netwaye fi an, depi n ap byen netwaye l, ok, fi an ap sèk, fi an ap sere. Ou pa wè konn santi ou anvi, ou anvi, ou anvi, ou anvi. Epi tou mesye yo, li pa bon pou nou tou. Nou pa renmen, nou pa renmen, nou pa renmen lè nou jwenn manje mouye. Lè nou, ou pa wè lè n ap manje yon manje mouye. Manje a byen desann, depi manje a sèch, li mal pou desann. Pou nou menm nou panse lè nou jwenn yon bouboun ki sèk, yon bouboun ki sèk, nou panse se lè sa li bon pou nou. Ou gen doulè, fi an gen doulè. Lè w jwenn li yon ti jan, kòmsi molas mouye, lè sa a, Lè sa, e lè sa w ap e lè sa w ap byen jwenn. Men quand il s'agit, w ap fè efò, li ka blese menm, li ka blese menm tèt peni w menm. L ap fè fi a mal e l ap fè w mal. Pou lè sa, lè fi a ap rele w ap panse se dous li dous pou li, poutan se mal li, e mal li fè l. Ok? Retire sa nan tèt nou mes amours. Aprann fè madanm nou konfyans, aprann fè mennaj nou konfyans. Ok mes amours, se ti konsèy sa m te pote pou nou mes amours. Mwen pa ap rete. Si nou te renmen videyo a, kite yon kòmantè, pataje l, kite yon like, abòne ak chanèl la. M ap di nou mèsi. M ap di nou tout yon gran mèsi paske nou pran tan nou, nou gade videyo a. Envite yon fanmi, yon zanmi w abòne ak chanèl la, nou p ap regrèt. Se te zanmi pa w, Daddy Love. Ciao!